yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap toujou raple w sou chèn pa w la ki se Wood Konesans Richès Enfo. Nou vini avèk yon videyo pou ou ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Objektif videyo sa, se paske nou wè nan kominote pa nou an, nou rankontre anpil pwoblèm avèk plizyè moun diferan. Kisa bagay la ye? Nou remake gen moun, si yo chanje 20 telefòn pou ane a, yo genyen 20 imèl diferan, ki pa bon konsa, mezanmi. Moun yo konn nan travay, pa egzanp, yo ba yo yon kont bank, yo bliye modpas la. Yo pa kapab rekipere kont sa a koz yo bliye modpas bank la. Si yo te sonje modpas imèl la, ou konprann, yo t ap remete imèl sa a sou telefòn nan, ebyen kounye a la, yo ta pral, yo t ap fasil ka rekipere kont lan, kont bank lan, paske yo t ap redefini modpas la, men pliske yo vin pa gen aksè avèk imèl sa a ankò, li vin kreye yon gwo pwoblèm. Ebyen jodi an, e sa k fè nou vini avèk videyo sa a pou ou, nou pral montre w kòman ke ou kapab rive redefini SENIA, ann itilize mo sa a pito, redefini modpas imèl ou gen sou telefòn ou aktyèlman la, si toutfwa ke ou pa konn modpas la, nou pral montre w kòman ou kapab refè yon lòt modpas. Menm de lè ou chanje 50 aparèy nan jou k ap vini yo, ebyen ou kapab toujou itilize menm imèl la. Yon imèl elektwonik se yon bagay ki vrèman enpòtan. Ou ka sere videyo, ou konprann, dokiman, foto, tout sa. Ou konprann? Menm kontak ou gen sou telefòn ou, ou kapab anrejistre tout, ou kapab fè tout gen yon lyezon ansanm avèk imèl ou. Yon fason menm lè w chanje telefòn, w ap toujou genyen tout kontak sa yo. Ok? E pi devan nou pral vini avèk yon lòt videyo pou ou pou nou montre w kèlkeswa modpas ke ou te konn rantre sou telefòn ou. Nou pral montre w kote ke telefòn nan li menm li gen kapasite, kote ke li sere yo yon kote pou ou, ou kapab ale jwenn tout modpas ou te bliye ou pa t janm sonje. Nou pral montre w kòman ou kapab jwenn yo sou telefòn nan. Men, byen avan, nou p ap pale anpil, nou pral rantre byen rapid nan bwat imèl nou. Men pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè pou nou, di nou ki kote w ap tande nou, di nou ak ki videyo ou ta renmen ke nou vini pou ou. An nou ale la sou imèl la byen rapid. Videyo a ap yon ti kras long, ok. N ap klike sou 3 ti ba sa, nou prale sou ti reglaj sa. Depandaman sou lang telefòn ou an ye a, li kapab paramèt pou ou, m pa konnen sou ki lang, pa m nan se configurações. Ok, sou pòtigè. La n ap remake m gen plizyè imèl. M gen plizyè imèl. E an mwen wè kisa m ta pran la. Ok, m pran sa. Kounye a lè m rive sa, ou prale nan premye opsyon an ki se jere, jere kont Google ou. Ok, jere kont Google ou. Ok, men pa m nan, jan m di nou an, sou pòtigè. M ap peze l. L ap mache. Kounye a, lè l fin mache kounye a la, m ap vini nan enfòmasyon pèsonèl. Ou konprann? M ap vini nan enfòmasyon pèsonèl. M p ap vini nan inisye a la non. Enfòmasyon pèsonèl. M voye l sou li, l ap mache. Kounye a, m ap defile desann. Ok? Jiskaske m jwenn yon kote ki make modepas. Ok, pa m nan se SENIA, ou menm w ap jwenn modpas. Epi m klike sou li. Kounye a la, lè m klike sou li, si w gen yon, si w gen anprent sou telefòn ou an, oubyen si w gen yon pin, oubyen yon modpas, l ap ba ou mete l. Mwen menm, mwen mete anprent mwen, l ap mache. Otomatikman, l ap ban m kreye yon lòt modpas pou imèl mwen an. E vwala. An m ta kreye yon modpas. Wè li. An verite, menm mwen menm m pa konn ki modpas m ap kreye a. Se pa yon bagay. Se jis pou m fè videyo a pou m montre nou. Ok? Fò m remete menm nan ankò. Wè sa m di nou an? Fò m remete menm bagay la ankò. Pou m ka pase. Ok? Kounye a, yon fwa ke m fin fè l la, m ap peze Alterar senha. Konprann? M klike sou li. Epi m repeze sa ankò. Sa w tande a, Senyè m nan gentan modifye. Oke! Mezanmi, si nou rete nan plede chanje imèl, m pa responsab. M fè sa pou m fè a, m fè videyo pou nou. Pa bliye pataje videyo a mezanmi. Tchaw, a la pwochèn, n ap wè nan yon lòt videyo.